Mesdames et messieurs la famille, kouman nou ye? Nou pote nouvèl pou ou. Premye minis ki fenk parèt la, wi, premye minis Joseph Jouthe di tout Ayisyen dwe gen zam yo lakay yo pou yo pwoteje tèt yo, pou yo defann tèt yo, mesdames et messieurs. Paske selon premye minis lan, nou rive nan yon nivo la, konsènan afè ensekirite a, pa gen moun ki epanye. Li fè konnen menm li menm yo te pran tou. Men l di, yo te jwenn, bandi yo te jwenn ak zo grann yo, paske li menm, li te defann tèt li. Donk, li mande pou, bon, pa mande, li di tout Ayisyen dwe gen yon zam lakay yo pou yo kapab defann tèt yo. Li pale avèk polisye yo tou, medam e mesye. Konsènan polisye yo, li fè konnen polisye yo gen yon zam nan men yo. Avèk zam sa, enben, polisye yo, yo menm tou yo sipoze defann tèt yo. Li di polisye yo, si yon moun parèt devan yo avèk menm yon kouto, enben, avèk zam ke yo gen nan men yo a, fòk yo defann tèt yo. E sesi, nan nenpòt ki fason an. Brèf, aparaman, premye minis lan, li bliye nosyon lejitim defans lan. Antouka, li menm eksplike, premye minis lan eksplike egalman ki kote Ayisyen yo kapab jwenn zam achte. Bon, antouka, nou pral tande, m pral fè n tande, nou pral fè w gade premye minis lan, w ap gen tout enfòmasyon, si w bezwen zam, etsetera. Li eksplike, li di ki kote li menm li achte zam. Nou pral fè w tande sa yo yon ti moman, medam e mesye. Konsènan bandi yo, medam e mesye, li di li gentan gen kontwòl bandi yo. Li konn ki kote yo kache, li konn kouman y ap fonksyone. E li di li jwenn anpil enfòmasyon. Li di depi yè swa la l ap travay. Depi yè swa, depi yo fin nome l la, l ap travay. E li gentan jwenn dè enfòmasyon. Èske sa ta vle di ke nou, pwoblèm ensekirite a se yon pwoblèm ki pral rezoud? Si premye minis la di l gentan jwenn tout enfòmasyon sa yo, medam e mesye. M pral fè n tande koze pou n pa di se Wendy Phel k ap di. Oke? Se yon entèvyou ke l bay Radyo Televizyon Metropole. Yon entèvyou ki dire pratikman 2 zè de tan. Men, m pran yon ekstrè de 15 minit pou nou. M chwazi ekstrè ki pi enpòtan pou mwen yo, pou m fè n tande, medam e mesye, misye di koze. M ap mande nou pou n tande 15 minit sa yo, epi pou n pataje yo avèk zanmi nou, medam e mesye. Lòt enfòmasyon, gen Office de la protection du citoyen ki mande pou otorite yo nan polis la rewè desizyon ke yo te pran pou yo te revoke 5 polisye yo, pami yo Yanick Joseph, nou konnen ki te nan tèt yon mouvman sendikal la, ki te bay anpil pwoblèm nan polis la. Nou pral vini avèk enfòmasyon sa yo, pwobableman avèk anpil lòt, men byen avan, kite n remèsye w ou menm ki abòne avèk chanèl YouTube la. Dezòmè, nou manke anviwon 30 abòne la pou n genyen 122 000. Mèsi a tout moun ki fenk abòne yo, epi mèsi ak sila ki avè nou depi jen 2019 lè n te lanse chanèl YouTube sa. Si w vle abòne, w poko abòne e w ap gad videyo sa, ou renmen, ou apresye travay la, men kijan pou abòne. Gad ti videyo sa, ou avèk nou. Lè w fini, gen yon ti klòch k ap parèt sou kote a. Si w vle resevwa videyo nou yo a la minit ke n poste yo, just klike sou ti klòch la tou, mete l sou tout si sa p ap deranje w. Mèsi anpil, je vous aime et franchement vous êtes vraiment, vraiment adorable. M pral fè n tande Premye minis Jouthe, medam e mesye, ki t ap pale. Lè m di nou sa, gen pawòl. Gen pawòl e m rann nou sèvis la, m di nou, m chwazi 15 minit ki ekstrèmeman enpòtan an pou n kapab fè w tande. M pral fè n tande. Men byen avan, maten an m te fè yon kòmantè sou deklarasyon sa a ke Joseph Jouthe te fè, gen moun ki pa t tande l. M envite n, ann tande deklarasyon sa a, epi m ap fè ti kòmantè ke m te fè a, epi aprè m ap fè n tande 15 minit deklarasyon, 15 minit nan entèvyou sa ke Jouthe te bay Radyo Tele Metropole maten an, kote misye di koze. Ann ale. Lè m rantre nan biwo prezidan Jovenel, m rantre ak lide m. Lè m sòti, m sòti ak pa l. Ke m kontan, ke m pa kontan, e m pa gen pou m kòmante lè chèf pran desizyon. Nou tande deklarasyon. Sa se Jouthe Joseph ki t ap pale. Se te nan seremoni kote misye, li t ap, yo t ap enstale l la. Kòmantè ke m te fè maten an, m te di tou senpleman, si pou Jouthe, depi yon prezidan pale, pa gen moun pa dwe kòmante a, si pou li se sa l dwe ye, men pou anpil lòt moun, se pa sa ditou. Istwa sa a, Joseph Jouthe, li mèt gade l pou li. Kesyon depi yon prezidan pale pwen ba la, Joseph Jouthe, ou mèt gade l pou ou paske n ap viv nan yon sosyete demokratik e dans tous les grandes démocraties du monde, sa w di a l pa egziste. Sa w di a li pa egziste. E fòk mwen di w, se konpòteman e sa yo wi. E jan de pawòl sa yo ki fè anpil prezidan ayisyen echwe. Paske m sur depi w di l w ap fè l. Depi w di l w ap fè l. Donk avèk ou, m panse depi Jovenel di w adwat, adwat, depi l di w agoch, agoch, petèt, m pa konnen. Men depi w di l, m gen enpresyon ke se karaktè sa ke w genyen vre. Men m ap di, se malere, hein. Si ou vle prezidan Jovenel reyisi, e si l nome w, se pou pèmèt ke, se pou ede l reyisi, pwobableman, nan sa ke l echwe deja yo, fòk ou kapab pi gwo konseye ke l kapab genyen. E lè w pi gwo konseye ke l ta kapab genyen, lè l vle fè adwat, si w estime ke adwat la p ap bon, fòk ou gen kouraj pou di prezidan, en en, adwat la p ap bon non. Ann fè l konsa pito. Men jan w di depi w antre avèk lide pa w, ou soti avèk lide pa l la, m gen enpresyon si Jovenel Moïse pral pral lage tèt li nan yon barank la, nan yon falèz ak tout peyi a, m gen enpresyon ke w ap just kanpe dèyè l. Non, konpòteman sa yo antanke premye minis, ou pa sipoze genyen l. E pawòl sa a, m pa kwè l te gen plas li la. Franchman, m pa kwè ke l te gen plas. Paske, an matyè de kominikasyon, sa a, li pa pase nan opinyon piblik la. Trè byen. Avan ke m fè n tande Joseph Jouthe, m gon dezyèm kòmantè ke m pral fè. E depi yè, se Joseph Jouthe k ap fè aktyalite. Avèk de deklarasyon tèt chaje. M ap di Joseph Jouthe ke fòk li raple l nan ki kontèks ke Jovenel Moïse mete l premye minis. Yo mete w premye minis nan yon kontèks de kriz politik. E m kwè jodi a, fòk ou gon deklarasyon dapezman. Paske m kwè se sa k ap enpòtan e pou fòk ou evite, hein, pandan w ap pran pòz fèm ou etsetera, fòk ou evite de derapaj ki p ap itil ou anyen, ki p ap itil peyi a anyen e sitou ki p ap itil Jovenel Moïse anyen. A bon entendeur, salut. Ann tande Joseph Jouthe, mesdames et messieurs, 15 minutes. M envite n tande l avèk atansyon. Misye deklare, misye di tout Ayisyen sipoze gen zam yo la pou yo kapab pwoteje tèt yo. Ann tande Joseph Jouthe, mesdames et messieurs. Sa bay. Èske m kapab di sa jodi a? Sa w pral fè? Gen 2 aksyon k pase nan peyi a tou resamman. M ap chwazi sa yo sèlman. Le l'attaque ke yo fè sou Radio Caraïbes e kabinè yon mapou yo rele Samuel Madistin. Samuel Madistin, pou yon moun pa jennen, w ale w atake Radio Caraïbes, se yon radyo prèske santenè, je crois 70 ans, pou pa wont pou w atake kabinè Madistin. Sa vle di, peyi a rive nan yon sitiyasyon kote m konprann lè w di pa gen espwa, men gen espwa. E m p ap ba w deadline, m p ap bay tèt mwen yon echeyansye, paske travay mwen kòmanse depi yè swa. Fòk nou retabli sekirite nan peyi a. Pèsonn pa egzan. Lè m tande yo kidnape depite Port Salut a. Port Salut a. Mwen choke. Se quelqu'un qui travaille dans l'opposition. Sa vle di, tren an, l ap pase sou kèlkeswa moun nan. Tout moun viktim deja. Mwen menm yo pran m deja. Yo te jwenn avè m tou. Men. Sètadi? Ben, m defann tèt ou oubyen? Ah non, m defann tèt mwen. Tout citoyen a droit à la protection armée dans les limites de son domicile. Se konstitisyon an ki di sa. Sa vle di, fòk tout Ayisyen sòti zong yo pou yo defann tèt yo kòrèkteman. Et comme je l'ai dit dans mon discours hier, je suis le premier policier de la République. Ou pa ka trete polisye nenpòt jan. Dans tous les pays du monde, polisye gen yon trètman espesyal. Santi bon koute chè. Chak fwa n ap pale, n ap chache rezilta, n pa vle pale de kòb. Non, fò n pale de lajan. Fò n pale de tretman polisye yo. Bon, m ap di w yon bagay, m ka di w li piblikman paske nou tout ap viv li. Lè vandredi, pa egzanp, m pa konn si m ap ka fè l kounye a, men tout tan m minis lan, mwen sòti pou kò m, nan machin mwen, mwen sòti. M toujou kontinye, bon, la mentnan m rann mwen kont ke lavi m ap chanje paske libète m restrenn depi yè swa, m pa kontan men m ap viv li mal. Men lè vandredi, polisye oblije ap ransone tout moun nan lari a. Tout moun konnen m. Yo kanpe m, yo mande, mwen pale, kòman machin ou fè tente, kòman si, kòman sa, kot otorizasyon m bay li, men sa pa satisfè, paske ofèt se pa tente, se pa paske machin nan tente pwoblèm nan te ye. Nou lache polisye a, li pa gen manje pou l manje, li pa gen dlo pou l bwè kote l kanpe a. Kijan w fè, kijan w fè trete yon fòs konsa? Kòman sa ka, kòman sa ka rezoud? A, enben non, se pou n jwenn kòb nan bidjè repiblik la pou n pran swen polisye yo pou yo ban n rezilta. E m pale sa deja. Mwen menm, se pou polisye yo kontwole sekirite a ban mwen, fè DGI ban m plis kòb, kontwole Lasalin nan ban mwen. Lasalin nan bezwen bon kout bale. Premye minis, ou sot di yon bagay il y a quelques instants, pèmèt ke m retounen sou li. Ou di ke selon konstitisyon an, tout moun gen dwa defann tèt li lakay li. Pour être plus clair, kisa sa vle di? Kisa ou antann ke m gen dwa defann tèt mwen lakay mwen? Kijan? Tout moun dwe genyen zam ke lalwa otorize w gen lakay ou. Konstitisyon an gentan ba ou l. Tout citoyen a droit à la protection armée dans les limites de son domicile. Si w bezwen pote zam, alò fò w mande otorizasyon pou li. Fòk ou ale nan dcpj, ou ranpli tout kondisyon yo pou genyen lisans pou zam. Gen lisans de détention, gen lisans de port d'arme. N ap rete nan lalwa nèt. Ok? Ok. Mentnan, an nou tounen, nou toujou rete nan kesyon sekirite, sekirite an, kidnaping, ou te pran deja, jan w sot di l deja. Jodi a, moun prèske p ap viv ann Ayiti. Moun prèske pè deplase, se apèn si bwat de nwi rive fonksyone, paske la, se gwo kè sote depi 2 ou 3 mwa. Ou ap reflechi sou yon repons antanke CSPN a kesyon sa tou? A wi, mwen gen yon CSPN an ijans, pwobableman k ap fèt demen. M ap pral bay plan de sekirite mwen genyen pou tout peyi a, pou tout peyi a. Pou m bay plan de sekirite, men pou m enplemante l, pou l ban m rezilta, e sesi le pli vit posib. Premye minis, ou te minis de l'économie et des finances, gen yon kantite X de blende ki antre ann Ayiti. M sipoze ke se ou menm antanke minis finans ki peye pou ekipman sa yo antre. Bien sûr. Donk, ou okouran de tout, èske ou te, nou te jije, nou te evalye efikasite anjen sa yo? Bien sûr. Gen ekspè ki travay sou sa, mwen m pa gen ekspètiz sa a, men gen ekspè ki travay sou sa, e n ap ajiste n au fur et à mesure. Mwen konn tout chèn nan nèt, de kòmanse chache pwofòma yo, e diskite sou kalite yo, sou efikasite yo, e nou te mande de machin ki adapte a peyi Dayiti. Se Toyota yo ye, ok. Se Toyota yo ye e yo sòti Ozetazini. Konbyen kòb yo koute Leta ayisyen an? M p ap ba w montan an kounye a, ok. Pwobableman, lè m a gen pou m pibliye tout depans ke Leta ap fè, menm jan m ap gen pou m pibliye resèt ke Leta ap fè tou, m pa konn konbyen tan m ap fè premye minis, e moun yo a gen tout enfòmasyon yo on time. Men ou di ke se bon ekipman ke yo ye. Bon ekipman yo ye. E yo koute trezò piblik la yon bon ti kòb? Pa anpil kòb, se otou de 2,5 milyon dola. Se pou Pòtoprens sèlman ekipman sa yo ap ye? E pou le moman se pou Pòtoprens, men nou genyen lòt patenè ki ofri nou menm tip la oubyen lòt. M panse nou bezwen mete blende pratikman nan tout peyi a, non sèlman pou pwoteje polisye yo, men tou pou n mache sou bandi kèlkeswa kote yo ye. Yo estime ke anjen sa yo gen kèk pwoblèm, pa egzanp, yo wè ke bandi plat kawotchou yo fasilman. La, m ap pale de foto ke m wè epi reyaksyon sur les réseaux sociaux. Nan sa y ap al bay yo, èske n ap mande pou yo voye sa ki gen kawotchou ki blende, oubyen èske n ap chanje aparèy sa yo? Non, aparèy yo pa gen pou chanje. Ce qui arrive, sa k konte pou nou nan CSPN nan, se ke nou pa t gon polisye mouri. Se sa k konte pou nou. Wi, men yo pale dechèk operasyon. Non, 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 ekoute. Èske se yon tès ke nou t ap fè oubyen? Nou pa t ap fè tès. Paske nou gen rezilta. Nou arete moun, gen nou pran ladan yo ki nan prizon kounye a. Oke? Sa vle di, se pa t yon tès. Non, n ap travay. N ap travay. Lapolis ap travay. Bon, se si ke lè w al nan batay, balon an won pou tout moun, se tankou nan foutbòl. W ap pran plon, w ap bay plon. Men, se pou se di toutalè, toutalè, ou pa yon ekspè nan kesyon an, ankò mwens mwen menm pou m ta panse ke m se yon ekspè nan kesyon sekirite, men non, men moun yo pale de machin sa yo ki pa ka fè penetrasyon, ou pa kapab antre nan Vilaj de Dye avèk yo, paske pou ta kab antre nan zòn sa yo, fòk omwen kote bandi an ye, yo te kab al deloje l, men tay blende sa yo pa pèmèt ke yo fè sa. Non, non, okontrè, n achte yo pou sa, men Vilaj de Dye, se yon vilaj ki fèt an vrak konsa, e san yon plan. Ok, gen kote nan Vilaj de Dye ou pa menm ka rantre avèk yon motosiklèt. E se konsa li ye. E bandi yo tou, yo gen estrateji yo ke mwen kòmanse dekouvri depi yè swa. E paske j'ai eu certaines informations, mwen konn kisa yo fè pou yo pwoteje tèt yo. E mwen konnen tou ki kote yo kache. Ou gentan gen sa? Ah, bien sûr. Ki wòl, pa egzanp, dè dwòn ap gen pou jwe nan lit pa w la kont lensekirite? Dwòn nan se yon bagay ki vizib. Si m gen yon fizi nan men m, yon dwòn vin sou tèt mwen, m ka toujou tire sou li, depandamman de ki pòte ke fizi a genyen, a ki altitid tou ke l ap vole. Men nou gen enfòmatè tou. E se sa ki fini a peyi a. Paran demisyone, lekòl kraze, la relijyon an debandad. M pa vle di legliz, men la relijyon an jeneral. Se konsa, se twa kozè sa yo, se twa sektè sa yo ki mennen yon sosyete. E la mentnan, j'en fais appel à la compréhension de tout le monde, de ces trois secteurs là, pou chak moun pran responsabilite yo. Leta demisyone bò kote pa li, enben non, il faut restaurer l'autorité de l'État. Se yon mo m ap tande lontan, men gon kote n rive, ou wè m ap retounen ankò sou kabinè Madisten, ey, nou rive twò lwen. Nou rive twò lwen. M ta ka site anpil lòt moun, men mwen pran mesye sa a. C'est un serviteur de la nation, se yon mesye ou pa ou rele l l ap ba w konsiltasyon pou nenpòt bagay e l p ap mande w touche anplis. Answit li nan Fondasyon Je Klere, li nan dwa de lòm. Enben, dwa de lòm pa kab viktim. Lè w rive sou dwa de lòm, dwa de lòm pa ka defann ou ankò. Le principe c'est que polisye yo dwe konnen ke zam ki nan men yo a, 1, se pou yo pwoteje tèt yo, 2, pou yo pwoteje popilasyon an. Sa vle di, si yon moun ou rive devan la force publique, ou rale menm yon kouto pou w ap fè de jès avè l, nan lapolis la nou rele sa stope, fòk yo stope aksyon an. E kèlkeswa jan l ye a. Si w ale sou Google kounye a la w tape non yon moun ki rich nan peyi Dayiti, oubyen w tape nenpòt non moun, y ap di w richès li, y ap di w tout bagay. Se piblik, e ceci dans tous les pays du monde. Au fait, c'est une fierté de réussir sa vie. Men isit, non. Ou gen kòb, fò w kache l. Ou travay, ou fè kòb ou, moun nan fache. Non, jodi a se pa sèlman sa. Jodi a, si yo konnen w gen kòb nan tou, y ap vin kidnape w pou fòse w bay. Enben, jisteman, ou gen kòb ou, pwoteje kòb ou. Tann moun nan vini. Wi, men lè sa, èske pa pral yon vas dezòd tou? Li p ap dezòd. Se lakay ou l ap vini, e nan machin ou l ap vini. Wi, men ou pa ka ret lakay ou avi tou. Enben, non, ou pa ka, enben, se sa, y ap vin nan machin ou, y ap dèyè w nan lari a, e fò w ouvè je w. Epi lapolis tou, avèk fòs sekirite yo, fò yo fè djòb yo. Ou chita la, gen 200 moun nan yon kafou, epi yon moun pase l pran yon moun. Epi tout moun ap gade. Gon slogan ki te vini nan peyi lòk la, m pa renmen repete mo sa, men m poko jwenn mo pou m ranplase li. Barikad la, se avni m. Enben, jisteman, se sa k fè kidnaping nan rive la, wi. Lontan, yo te kab dèyè mesye Titi Kwenti oubyen madam Vouzèt pou yo kidnape. Men kòm barikad la, lè yo te di barikad la se avni yo a, nou te aksepte l. E tout popilasyon aksepte l. Il y a une Cubaine qui vit en Haïti. J'étais dans son cabinet parce que c'est un professionnel. Epi m rive, m jwenn l ap kriye, elle était rouge de colère. Et je dis, madame, je suis désolé, je savais que vous étiez dans tous ces états, m pa t ap vini la. Epi l di m, Ayisyen lach twòp. Vous êtes des lâches. Pourquoi vous acceptez ça? Mais nous acceptons du n'importe quoi maintenant. Nous acceptons du n'importe quoi. Nenpòt moun vin nan televizyon la, li vin nan radyo a, li di nenpòt bagay. Radyo a pa pran sanksyon kont li. Televizyon an pa pran sanksyon kont li. Gen de pawòl yon moun vin di nan stasyon, fò l pa tounen ankò. Fò l pa tounen, paske sosyete a pa ka fini. Wi, li pa tounen, li pa tounen la, Wi. Men pa yon lòt kote, gen k ap akeyi l a bwa ouvè. Ah, enben, ekoute, mwen menm, m pa konnen non, men m fè yon ti diskriminasyon konn ak ki jounalis pou m pale, ak kiyès pou m pa pale. Nou te ap pale de zam, fòk nou, tout moun ka defann tèt yo. M pa konnen si li egziste. Èske gen yon kote ann Ayiti gen chòp ki vann zam? Si m ta gen yon zam, dayè si m ta vle kapab defann tèt mwen, ki kote m ap jwenn zam sa achte? Aprè sa pou m al fè legalize l mwen nan dcpj. Mwen t achte nan Dani King yon lè. M pa konn si l egziste toujou. Answit, ou ka toujou mande, paske avan fò w mande otorizasyon pou w achte zam. Sa se demach la. Wi, men ki kote? Enben non, m panse dcpj ap ka dirije yon moun pou sa. Men ou ka achte l aletranje, e lè sa a, l ap vini tankou nenpòt akseswa ke w achte, tankou yon telefòn. Ou ka kòmande yon telefòn, ou ka kòmande yon òdinatè. Tou kòm ou ka kòmande yon zam, dans le respect de la législation haïtienne, c'est tout. Volim sa ki deja la yo, m trè sèten, m sur et certain yo pa t pase pa vwa sa. Èske yo ka toujou legalize yo, nòmalman? Bon wi, ou ka toujou legalize l, men la mentnan sa depann de ki zam li ye. Gen zam ki trafike, pa egzanp gen zam ki pa gen nimewo seri sou yo. Sa vle di li pa an sikilasyon. Lè w pote l vini, lapolis ap mande w kote w jwenn li, se nòmal. Gen zam tou ke w ka achte, ke lapolis t ap chèche, ki te fè yon krim deja. Fò w pran anpil prekosyon avèk sa. E pwoblèm minisyon? Ben, lè minisyon, w ap achte yo tou nan Dani King oubyen nan lòt moun ki vann minisyon. Gen moun ki fè sa nan peyi a. Sètadi ke Leta oktwaye des permis, si ou pa gen repons la, PM, ou gen dwa pa reponn. Èske Leta otorize des particuliers à importer des munitions? Non, men Dani King te la, li te otorize. Men m sonje Dani King te gon reklam menm ke l te konn fè kote ke l di se pa zam li vann, li vann Li vann akseswa. Se akseswa. Wi, men li te ka, m panse li te konn, li te ka fè sa. Paske yo te kòmande pou mwen. Kòmande zam pou ou? Wi. Ok. Medam e mesye, nou t ap tande premye minis nou an, premye minis peyi a, Joseph Jouthe ki t ap pale. Nou tande koze, en? Nou tande koze. Ben, se yon plezi pou n pou n enfòme w, pou n pote enfòmasyon pou ou. Non pa m se Wendy Phel, yo rele m pitit Bondye a. Se avèk menm plezi a ke n ap ba ou randevou pli ta pou yon lòt videyo. Pa bliye si w poko abòne w avèk chanèl YouTube la, fè l kounye a. Abòne w lèzami, sa pral pèmèt ke w rete konekte avèk nou. Je vous aime.